Salut tout moun! Nan videyo jodi a, nou pral moutre w 5 bagay etranj ki pase nan lanmè a pandan moun yo ap peche. E pa bliye ke anba lanmè a gen tout kalite kreyati. Enstale w konfòtableman pou al dekouvri moman sa yo ansanm avè nou. Nimewo 1. Mesye sa yo pran wout lanmè a pou yo pou y al peche pwason. Sa k plis choke moun yo, ann swiv. Nèg sa yo rete nan dlo a pandan yon bon moman. E yo te deside tounen atè, e pandan y ap sòti nan dlo a, gen yon bagay dwòl ki pase. Jan ke nou wè l la, pwason yo kòmanse ap sote, e gen ki menm tonbe dirèkteman nan bato a. E syantifik yo esplike fenomèn sa, yo di se bwi avèk vibrasyon bato a ki efwaye yo twòp, yo kòmanse pa sote. Si w kwè nan sa syantifik yo di a, tape wi anba kòmantè a. Nimewo 2, Frenezi pirana. Pwason sa se yon pwason ki vrèman danje. E videyo sa se yon prèv ki moutre tout sa pwason sa ka fè. Mesye sa ap peche nan yon flèv Amazon e li desann sa ke w ap gade nan men l lan. Yon ti tan, se zo a ki rete nan men l sèlman. E yo fè konnen, menm lè ou an sekirite nan yon bato, yon pasaje neglijan ka pèdi dwèt li. Paske, depi w ap pase men w nan dlo a, l ap bap li koupe dwèt ou, li manje l. Anplis, dan pwason sa ekstrèmeman file. Nimewo 3, Yon sèpan. Nan videyo sa, ou ka wè yon moun k ap peche yon fason ki vrèman difisil. Lòt la nèke pran pwason an met nan po a sèlman, e premye a ap fè pi gwo travay la. Misye nèke plonje tèt li ak 2 men l nan dlo a epi l ap ranmase pwason. Aprè yon ti tan, misye kòmanse ap tòtiye, e lè li leve tèt li, yon gwo sèpan kole nan nen l. Zanmi l lan frape sèpan an ak yon kout sandal e sèpan an tou rache nen misye. Aprè sa, sèpan an glise nan dlo a. E ta sanble andwa yo te ye a pa update, yo pa jwenn materyèl pou yo peche. Nimewo 4, Yon zwazo. Zwazo sa a vrèman entèlijan. Gras ak kamera ki t ap filme zwazo sa, nou pral kite w viv ki fason zwazo sa a entèlijan. Anfèt, li itilize yon mòso pen pou l ka peche. E pen sa yo, se kana ki kite yo atè a. Zwazo sa pran pen an, li mete l sou dlo a. E imedyatman pwason an wè pen an, li pral presipite pou l ka manje l. Answit, li kouri pran pwason an san l poko manje pen an. Antoulèka, zwazo sa absoliman enkwayab. Nimewo 5, Reken. Ebyen, pandan fanmi sa al peche nan lanmè a, gen yon bagay ki pase ki fè tout moun yo pè. Pandan ke li santi priz li a gen yon pwason ladan l, li kòmanse ap rale l. E lè li prèske fin rale l, gen yon reken ki vole ki koupe fil la. Menm kote a, yo tout te vrèman pè, paske yo te wè yon gwo reken konsa ki vole tou prè yo. Se la nou mete fen, n ap di yon gran mèsi pou sipò w, paske san ou travay la pa t ap posib. Kontinye pataje videyo a pou plis moun ka wè l, abòne a chanèl la pou w ka okouran de tout videyo nou lage. Mèsi, à la prochaine.